Frè Kolonn, bagay sa yo se pou moun yo fèt. Istwa machin. Bon, li t ap etone m si se te yon Lamborghini. Li t ap etone m si w te fè diferans lan. Men Frè Kolonn, si w gon RAV4, nenpòt bòs, nenpòt enjenyè, nenpòt yon moun nòmal ka gon RAV4 tou Frè Kolonn. Ou pa fè diferans. So, ou jis ap aji tankou yon moun nòmal. Oubyen ou gen sa yon moun nòmal dwe genyen. Ou pa oblije ap fè djòlè pou sa. W ap pale de machin, de viza, de eksetera. Woy. Bagay sa yo vrèman fè tèt mwen fè m mal. E sesi, Franco Love depi l pale, l pale de Jòf, Jòf ba l manje, Jòf ba l bwè, Jòf ba l this, Jòf ba l that. Franco Love, mwen menm avè w, nou vrèman pa menm atis, my nigga. Franco Love, m ap ba w on sèl defi. W ap pral sou Instagram ou, w ap afiche 10 flyer on pwogram yo afiche w pou kont ou nan yon pwogram. E sesi nan yon pwogram serye. Pa al ba yo fè flyer a non. Dezyèm bagay Franco Love, w ap montre on kontra kote on pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou ou. Kote on pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou l te di sa se pou Franco Love pou l jwe pou li. Bon, si Franco Love te gen tout talan m, si Franco Love te gen tout popilarite m te genyen, kounye a pou Franco Love ap di ke li manje nan rap pase m. Franco Love, nou tout on ekip pòv nou ye, men. Nou tout on ekip pòv nou ye, my nigga. Premye ti machin m achte se yon Celica, m pa menm kwè m te achte l 3000 dola ameriken menm. Nou tout e efò n ap fè Franco Love. M gon vye Suzuki, m nan yon vye Suzuki la men, ban m montre w. M nan yon vye Suzuki, avan yè ki ban m yon pàn, pàn kisa avan vye la ban m pàn, my nigga. Nou tout e may n ap mete, nou tout e fanm lòt bò, nou tout se, nou tout se, yo bro, e Ayiti nou ye. M pa vle, m pa vle, m pa vle, m pa vle kòmsi fè twòp otopwoklamasyon oubyen pou m parèt ap pale twòp pou m pèdi imilite m pou yon senp voryen oubyen yon senp endividi ki sot kote l soti pou Franco Love anvan vil ap pale de Jòf. Franco Love, mwen gen anpil respè pou ou depi lontan. Men pa pèdi l monchè. Antouka, sèl Ayiti ki ka pèmèt Franco Love pale anpil konsa. Pou Franco Love ap pale avè m, pou Franco Love ap oze konpare l avè m. Franco Love, enben si Franco Love ap di ke li manje pase m nan rap oubyen nan dis nan dat. Pou kòmanse, jiskaprezan, m se timoun lakay manman m. Sa vle di Franco Love, menm lè m pa t atis, m pa t ap gen pwoblèm, m pa t ap gen pwoblèm sa w pran pou glwa la, sa k rele manje a. Menm lè m pa t atis. Franco Love, m fin lekòl depi 2010. Si m te chwazi, si peyi a te bon m t antre nan medsin, m t ap doktè, m t ap medsen, Franco, cheri. Wa ta pa anyen menm. Sa vle di, an nou eseye kite atis la yon bò, epi pou nou konpare moun nou ye a. Nan moun nou ye a, ni mwen ni ou pa sou menm longè dond. Kounye a ann pran pou atis. Franco Love. Franco cheri, m pral pèdi imilite m pou on segond. Ou pa anyen menm. Ou pa anyen. Ou pa anyen menm. Ou pa anyen Franco Love. Menm. Mechanste di m pa atis. M pa gen moun ki renmen m kòm atis. Se Kenny k fè m sou moun. Se Kenny k dis, se Kenny k dat. Rap kreyòl mennen m Monreyal. Rap kreyòl mennen m Gwadloup, li mennen m Chili, li mennen m Giyàn fransèz, li mennen m Bahamas. M ap jwe. Lè m al jwe, yo fè biyè davyon pou mwen, yo fè pwosesis pou mwen, yo peye m, yo fè otèl pou mwen, m desann lakay mwen a lajan, m okipe pitit mwen, m voye pitit mwen lekòl. Kisa nèg yo reyalize? Tout fò w fò pase m nan frè m. Tout ou depase m depi de sesi de se lòt bò. Ou pa menm gon ti machin dò. M gen ti machin pa m. Ou pa janm gon sponsor k siyen w dò. M gon sponsor k siyen m. Bò a. Enben mechanste sa a jodi a ou konn sa l te di m? M pa nan nivo bò kay ou pa nan nivo m bò kay ou son rate akoz de entènèt. Tout nèg ka fè hit kounya moun paka bòykote moun. Yè nan tweet li a l di m pa gen valè non. Si yo ba l atis pou l chwazi l ap chwazi Bob Kayou. M pa gen tanperaman non. Ou fake dò. Ou fake dò. Mechanste m viv de rap pase w. M pral ale, 17 segond m la, m viv de rap pase w. M fè 7 peyi, m gen machin, m chanje vi m, lavi m bèl. M gen sponsor. Joker elektwonik, rèd. Ou pa viv anyen de rap. Ou pa gen viza. Si rap kanpe jodi a la w ap ret la sou Dèlma. Oh oh. Ou dwòl monchè pou tout sa m fè nan rap kreyòl. Sot atè, sot a zewo, sot pye atè. Nan 18, sot nan koridò kare nan 18. M ap fè lavi m bèl, m sou bagay, m ap byen pase, m ap fè tout peyi sa yo, ou pa fè ou pa fè youn, rap kreyòl pa mennen w ankenn kote. Ou just frekan monchè. Just frekan monchè. Ou pa regle anyen nan rap kreyòl. Ou fè album ou fò vre. Ou gen tout talan sa. Rap kreyòl, ou pa jwi anyen de rap kreyòl. E mwen k jwi. Ou pi fò. Ou gen tout talan yo. M jwi. M jwi. M pati 7 peyi, Kanada, la bagay. M te gen m al Lafrans, m fè m fè Giyàn, m fè Gwadloup. Yo peye m gwo kòb. M gen viza 10 an Monreyal. Si rap kreyòl kanpe jodi a la. Dèlma w ap poze, rap kreyòl pa itil ou anyen. M viv de rap kreyòl, m fyè de rap kreyòl, pa di m pa anyen brother. Pa di m pa anyen. Pa di m pa anyen. Deepak di m, yo bro, paske nou tout ta pral pran viza. Epi li di m, yo bro, e viza w la ap tonbe? M di misye wi, paske Miss Boss konfime nou. Epi Franco Love di konsa, ah si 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 w ap jwenn viza, m pa kwè e 5 an l ap ye non, se 1 an l ap ye wi. Men se yon gwoup chat, se yon gwoup trip li ye. M di ok konsil. Ok so depi lè sa. Franco Love, mwen menm map poze tèt mwen kesyon poukisa misye oblije bezwen konnen eske m te gen viza ou pa. So m pa janm konn poukisa. Eske son nèg ki met nan tèt li si bon kyèt m wè l tèlman raz pou map pale de viza men m garanti nou ke se map eseye desann mwen nan nivo misye pou m konprann vrèman rezon kòmsi poukisa viza. So ou imajine w misye ap misye ap chèche konnen eske m gen viza. Poukisa? Kisa k on viza? Kisa k on viza? Kisa k 7 peyi bro? Tè a fèt pou tout moun pile l. So on moun ki petèt on moun ki petèt rive Etazini epi li wè son pakèt bagay. Se yon moun ki, kòman m ka di sa? Son souzestimasyon li ye. Se panse w panse ke w pa ka rive la ou oblije pale de sa wi. Pa kont. M pa janm di ke m al Bahamas, m pa janm di ke m al Giyàn, m pa janm di ke m al Suriname. So m al nan peyi sa yo. Si m enimere yo, yo ka fè 7 tou. M ka di m fè 7 peyi tou. Pa le fèt ke, kèt. Antouka ba yo se entèval yo ye. Viza ak machin pou misye ka yon pakèt bagay, but pou mwen yo pa bon. Mwen menm mwen, okontrè se nan machin mwen m ap fè live, misye di m pa gen machin, m this m that. Antouka, e ban m kite l monte nèt. E Ok So kounye an la Misye vin gen pwoblèm avè m pou Roody Epi on lè misye al nan emisyon E Art Squad Epi Yo di misye yo kisa w gen a Mechans-T Misye di a Mechans-T fake li di m li gen viza Pou w kòmanse Kòman Mechans-T Mechanste pa gen 2, sa vle di pa gen 2 nan mond lan. Depi w tape mechanste sou youtube, sou google, l ap ba w on sèl moun. Kòman m ta fè di w ke m gen viza san m pa genyen l Franco Love? Oubyen pou m di w mwen Etazini, epi m konnen m pa Etazini vre, sa vle di m pa ase entèlijan pou m konnen ke tout moun ap konnen ke m pa Etazini oubyen mwen. Èske nou konprann? Kòman m pral fè bay manti sa sou tèt pa m? So sa se premye bagay. Dezyèm bagay, misye di ke Black Boy, ok, Black Boy te mande m on featuring, Black Boy pase pa li menm paske Black Boy ap pede ekri m talè. Black Boy si w nan live la, rele m kounye a paske m set up a Black Boy pou pou misye te patisipe nan live la, ok. E Ehm. Black Boy sou la rele m kounya. Ok. So, misye di m ke Black Boy rele m. Black, I mean, Black Boy. Mezanmi yo, pou m ap fè yon feat a Black Boy, pou Black Boy ap mande m yon featuring, pou se pa yon gwo respè li ye, e Black Boy ou di, frè. Fè yon mizik a Black Boy. Black Boy pase de prezantasyon, m pase de prezantasyon. So, yon mizik mwen menm a Black Boy. Okontrè, m ap pran fanatik Black Boy, Black Boy ap pran fanatik mwen. Ou di m ke Black Boy ap ekri m pou yon feat, mwen di Black Boy. Mwen di Black Boy ke mwen New York. Franco Love sot fimen tande. M di Black Boy mwen New York. Anmwey Franco Love sot fimen. So mwen di Black Boy m New York. Black Boy sou la rele kounya. Black Boy sou la rele kounya. Black Boy sou la rele kounya. Ok Black Boy la. Ok so banm rele Black Boy kounya. Euh, euh, talè. Black, rele m ankò, rele m ankò, rele m ankò, rele m ankò silteplè. Ok. Black rele m ankò. So kounya, e misye di Black Boy pase pa li menm pou l featuring avè m. Pou kòmanse, gen plis enterè nan fè mizik a Black Boy ke ou. Gen plis enterè nan fè mizik a Black Boy ke Franco Love. Si m fè yon mizik a Black Boy, Black Boy, Black Boy jan l toujou ap di l nan mizik li yo, se hit nasyonal misye ye so gen plis, gen plis vizibilite nan fè yon mizik a Black Boy ke Franco Love. Kòman Franco Love fè ap pase pa Black Boy pou m fè yon mizik avè l? Sa se yon premye manti. Dezyèm bagay, misye di Black Boy di mwen New York, oh yo Black Boy m New York kounya m pa ka fè. Kòman pou m ap fè di m New York la bro? Kòman pou Mechans-T fè New York pou Ayiti pa konnen? Epi Franco Love di ke li fè 4 ans pa janm pale avè m epi li di ke li te pale avè m pou Black Boy. Quel rapport? What the fuck, Black Boy genlè ap eseye rele m wi. Black Boy ret la. Ok, Black Boy kounye. Ok, sa k ap fèt la? Yo, yo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Sa va non? Poze frè m. Monchè bro, e m pa t vle enkli w nan bagay sa yo paske m pa konnen si Franco Love gen petèt yon pwoblèm pèsonèl avè m. M pa t vle ou menm pran fas misye paske si m gen yon pwoblèm avè l m pa ka ap enkli w ladan l paske nou se 3 atis, nou gen anpil fanatik, anpil moun renmen nou. But pwoblèm ki vin genyen sè ke misye di talè a nan yon live, ou t ap mande m featuring, mwen te di w mwen New York m t ap woule w. Mwen menm mwen oblije di fanatik yo pou kòmanse, fè yon mizik avè w, m panse ke li t ap bon pou mwen tou, paske ou menm tout sa w lage yo toujou hit, sa vle di ou gen yon pakèt fanatik ki renmen w. So misye di, mwen di w ke mwen New York, mwen woule w. Mwen menm mwen m ap mande kibò misye jwenn bagay sa. Monchè, mwen menm m pa konn m pa konn ki pwoblèm ou gen a Franco Love pèsonèl. Ou wè sa m di w la? E ou se patnè m, Franco Love se patnè m, ou wè sa m di w la? E mwen m raple m pale a Franco Love, m pale a Franco Love e de ou, e pa e pa fòse, e pa menm fòseman de ou non, se te Jakmèl. E pa bagay konnya tou non, bagay lontan, nou t al jwe pwogram. E nou te pa m kwè bagay, swa bagay 2016 yon bagay konsa wi. Ok. Epi lè sa tou, m raple m, e m te di Franco Love konsa, e Mechans-T genlè jwenn viza wi. Epi menm Franco, Franco te di m konsa, a, m pa kwè. E m panse si misye te gen viza, e bagay la t ap vin jwenn mwen. Epi misye, m pa konn ki rechèch li fè, epi l di bagay la, ou pa jwenn viza, vwala. Se konsa, men m pa janm kwè m janm di e Franco Love ke m te mande w feat. M raple m, premye mizik m ta pral fè avè w, se te sou albòm ou an, te vin gon bagay ki te pase, epi li pa t fèt. Wi. Franco, e Black Boy banm alèz avè w. Pou kòmanse, ou pa ka ap, ou pa ka bezwen feat. Dayè, avan yè, avan yè, ou envite m, ou envite m sou yon feat. Men fò m di piblik la tou, ke se mwen ki te envite w sou yon featuring anvan sou albòm mwen an. Sa vle di, ou son moun, ou son atis ki pase de prezantasyon, ki gen anpil fanatik. So m pa ka, m pa ka ba w manti pou yon featuring. Misye di ke m ba w manti, mwen di w mwen New York, mwen, kèt, li tèlman raz pou n ap pale de viza bro. Shit! Non monchè, tande, mwen menm m ka m ka di n sa, e m pa konn m pa konn ki pwoblèm ki pwoblèm pèsonèl nou genyen, èske se son pwoblèm fanm, èske son pwoblèm e atis, e non m ka di l, m ka di l, e èske son pwoblèm sipèsta, men mwen menm e m pa konn, m pa konn, m pa konn bagay sa. Non, monchè, yeah. M pa konnen. Bro, Ay fò konn patnè m, jan m di w nan, tankou dènyèman la, m gen mizik Ewoye a, E m rele, m rele, m rele, premye nèg m rele, m rele Izolan, m di l konsa, e m gon mizik m ap, m gon kolabo m ap fè, e m ap bezwen 8 ba nan men w, okontrè m te di l 12 ba, se li k di m konsa, e stil mizik sa yo, se ap gen plis, plis moun sou li, se 8 ba l ap ye. M rele w, ou aksepte, m rele Franco Love l aksepte, e m rele, e. Kolonèl la aksepte pa gen nèg m rele la m dil konsa m bezwen mwen m ka m ka just pat chwazi kòmsi kòmanse fè feat pou am lan men m pa gen nèg la m pou mwen menm wi pou ti respè m nèg kèk nèg mete devan mwen yeah kòmsi m ta mande yon nèg yon feat pou l ta di m konsa non bla bla bon m pa konn nan ki kontèks Franco te m pa konn nan ki kontèks ou konprann. Bro misye yeah misye di ou di ke m New York m bagay sa yo men men map di tèt mwen kèt Bro m bro mwen ap tande live misye a e oh sèlman map di map di oh poukisa yon nèg ap bay manti sou mwen konsa kòman m fè di w nou kòman m fè di w mwen New York m di kounya m oblije rele w apa m di w kèt èske se pa non fake nimewo w te pran èske se pa premye sa m di w paske sa ka rive w an tèks avè m ou panse se avè m.